Mesye Roche? Oditè, oditris Radyo Televizyon Sakrifis, byenvni. Jodi a, se te yon omaj, nou te ka di, nan non Bolivar, nou konnen ki se orijinè dè Kay, ki se yon chevwone oubyen yon gran animatè nan domèn radyo ki nan Monreyal. Jodi a, nou te gen Chato Promo ki te deside onore li. Nou gen atis Vanounou ki te deside patisipe. Kòman ou santi w lè w wè yon gran konsa w ap chante pou li? Bonsoir, oditè, oditris. Non pa m se Vano R. Bon, mwen menm m te trè kontan, paske Bolivar se yon moun ki respektye, se yon animatè, bon, m ta ka di tout moun prèske konnen l. Mwen, m te vrèman fyè, sa te fè m plezi pou m te la aswè a, pou m ta onore Bolivar. Donk, nou ka wè anbyans lan, nou ka tande bri, gen yon bèl anbyans anndan, tout moun yo te kontan, gen ofisyèl ki pale, gen ofisyèl ki remèt pri oubyen sètifika. Bagay sa yo k ap pase devan je w, dabitid pa konn gen yo nan kominote a. Kòman ou konprann sa? Bon, mwen m twouve se yon ak ki vrèman enteresan, paske anplis se premyè fwa, se sa k fè mwen met chapo ba devan Chato Promo, respè pou li paske se yon gwo chabrak e se yon moun de konfyans, yon moun de respè, yon moun ki kapab. N ap mande tout oditè, oditris yo tou pou yo sipòte Chato Promo de plis paske li bezwen sa. Paske mwen menm, pou mwen, m te vrèman flate, m te vrèman kontan paske sèt, Bolivar se pa yon moun kòmsi m twò, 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 twò ka di yon pakèt bagay de li paske m pa twò kòmsi nan epòk li, men kanmenm, ti moman ke m rekonèt li an, m twouve sa vo lapèn aswè an pou yo te onore li. Donk, m ka di atis la se Vanou R. Ban nou yon prezantasyon de ou menm nan kèlke segonn. Kiyès ou ye? Bon, jan w wè m te di an, non atis la se Vanou R, men nòmalman, non m konplè se Vania Raymond. Mwen sòti Kazal, mwen se setyèm pitit manman m ak papa m, dènye pitit lan. M ka di pou chante, m ap chante depi m timoun nan legliz, men nan konpa, m pa t ko avantire m vrèman. Men depi an 2018 ke m rejwenn mwen nan konpa, bon, m santi m ta ka di m lakay mwen. Mèsi pou bèl prezantasyon sa. Donk mwen wè w ap fè anpil pwomosyon sou Facebook la, w ap vann tèt ou. Si n ap di ou se yon atis ki disponib, ou fè jis evanjelik ou konpa? Sa depan. Kòman, e pa egzanp, si yon pwomotè ap gade la ta renmen antre an kontak avèk ou, èske l ap jwenn Vanou R pou konpa ou playback, se kòman sa ye? Ben, se sa k fè m di w sa depan. Paske si moun nan vle playback, m ap ba l playback. Si moun nan vle yon full band, baton dans la glace. Moun nan vle relijye tou, baton. Moun nan vle, menm vodou, si moun nan vle, m ap ba li l, paske se chante m ap chante. Se lè w ap chante, fò w prè a tou. Kòmsi nenpòt chante moun nan di w chante pou li, se sa l renmen, m ap chante pou li. Sa w panse? L'ouvrier travaille au goût du maître. Donk, Vanou, mèsi paske ou aksepte envitasyon nou. E si yon moun ta renmen rankontre an kontak oubyen swiv Vanou, se ki bò l ap ye? Bon, Facebook mwen, se Vanou Raymond, YouTube mwen, Snapchat, TikTok, se Vanou Raymond, se la menm choz, Vanou Raymond, Vanou Raymond, se VANOURAYMONE. Ni Facebook, men sou YouTube la, se Vania Raymond li ye, se VANIA REMONE. C'est comme ça mon nom, normal. Èske ou gen yon nimewo telefòn si yon pwomotè oubyen yon moun ta renmen antre an kontak avèk ou? Wi, sa pa deranje. Nimewo an se 438 989 5579. 438 989 5579. Ou ka rele m, epi n ap diskite. Bon, mèsi, se te tout sa yo nou te gen pou ou. Donk, n a rekwaze ankò nan yon lòt evènman oubyen le 26. Nou kase randevou. Ben, mèsi a ou menm tou ki te chwazi m jodi a pou yon ti bout entèvyou. Sa fè m plezi. Ben wi, m ap tann ou le 26 e deja ou menm bò kote pa w, fè pwomosyon. Epi mennen anpil moun. M ap tann ou le 26. Mèsi.